byenveni sou chanèl Dalen Panse Pa Nou. Jodi a nou tounen bak avèk yon lòt bèl videyo pou ou, se kote ke nou pral montre w kòman w kapab, se kote ke nou pral montre w kòman w kapab kalkile monta w nan Chili gratis kòrèkteman. Si w vle tou, ou ka tou peye l an liy. Nou pral montre w sa kòrèkteman, rapidman, kòman ou kapab kalkile monta w. Pafwa gen moun ki bezwen kalkile yon monta, PDI gen dwa ba l yon monta, osinon l ap regle pwosesis de tramite li, bezwen regle papye sa, men yo ba l yon monta, li ka kèlkeswa monta li ye a, monta permiso, ou pran lari, yon monta, ou pa t bipe nan machin, yon monta de papye, rezidans definitiv ou, kèlkeswa de monta li ye a, jodi a nou pral montre w kòman ou kapab jere tout bagay kòrèkteman. Nou pral montre w kòman ou kapab kalkile monta sa sou telefòn ou kòrèkteman san ke ou pa nan okenn kote pou al kalkile monta sa rapidman. N ap pran yon ti poz, n ap tounen apre intro a. Nou prale sou, ou ka ale sou Google, ou ka ale sou Chrome, pou fè sa. Nou menm n ap jis balanse sou Chrome avèk ou kòrèkteman. Ok. Nou prale sou Chrome. Ok, nou prale sou Chrome nou menm. N ap tape anba de rechèch la la. Ok. N ap tape anba de rechèch la, Extranjeria. N ap make extranjeria.com.cl. Ou wè jan nou ekri l la anlè a la, nou pa fin ekri l byen, men nou montre w kòman pou fè sa. extranjeria.com.cl. Dakò? Epi n ap vin la, n ap fè lanse. Ok, lè w rive la, w ap rive sou paj sa la konsa. Lè w rive sou paj sa la konsa, kisa w ap fè? W al nan 3 ti ba sa. 3 ti ba sa ki adwat la, w al nan 3 ti ba sa, w ap tape men w sou li. Swiv avèk nou. Ok, lè w rive nan 3 ti ba sa, ok, ou wè la l make la, w ap tape premye an liy nan la. W ap tape sou premye an liy nan la, kòrèkteman. Ok, lè l tape kote premye liy nan la, l ap vin ouvri yon lòt paj ba ou konsa. Lè l vin ouvri paj sa ba ou konsa, w ap chache nan tout sa yo la, w ap chache nan tout sa yo la kote ke, kote w wè li di, kote li di kalkile monta w. Ou wè l? W ap kalkile nan tout sa yo la, w ap chache. Men pa m nan m vini an premye, ou wè la li di w cálculo de monta extranjero. Ou wè l? Kounye a la, pou w klike sou li, w ap vin la, nan ti kare sa la ki di iniciar. W ap tape la, li di iniciar. N ap tann li, l ap ouvri. Ok, l ap ouvri paj sa ba ou konsa. Lè l ouvri paj sa ba ou konsa, kisa w ap fè? W ap desann. W ap desann. Tout sa yo se enfòmasyon li ba w. Ou wè li menm ba w li la ak yon videyo sou pou si ou ta manke konprann li pou ou ka gade videyo sa pou ou ka konn kòman pou fè sa. Ok, n ap desann. Nou menm nou p ap gade videyo a paske nou konn sa l pral montre w la. Ou n ap vin la, w ap di siguiente. Ou wè l? W ap vin la, w ap di siguiente. Ok. Lè w rive la, li di w siguiente, kisa w ap fè? Premye etap la, li di w konsa, tipo de documento de identidad. Dezyèm etap la, li di w número de documento identidad. La li di w país de obtención, obtención del document. Ok. La, nan premye pati a, kisa l di w? Li di w a kisa w ap pran. Èske se sou paspò w ap kalkile monta sa oubyen se sou kanè? W ap klike sou li la. Ok, kounye a l ba w tout etap yo la. Wè, li di w cédula de identidad de chilena, LUT. Premye pwomosyon an li di w pasaporte. Twazyèmman, li di w dokiman nasyonal, national identidad. Ok? Se sa li di w la, li di w la, li di w si w gen kanè, w ap pran dezyèm nan, si w gen paspò w gen, w ap pran premye a, ou ka li di w ka kalkile l jan w vle. Ok? Nou menm n ap kake, bon, m ap jis pran l sou pasaporte a, paske m konnen gen anpil moun ki poko gen kanè. Ki poko gen kanè, m ta pral fè l sou kanè a, men gen anpil moun ki poko gen kanè, m ap montre w li sou pasaporte a, paske m konnen tout moun gen pasaporte. Ok? Nou klike sou pasaporte. Ok, w ap desann nan dezyèm pwomosyon an la. W ap tape la. Ok. La li di w konsa w ap chwazi kiyès ou ye, ki peyi ou ye. Nou ap desann. M konnen tout sa se yon domèn pou Ayisyen. W ap tcheke Ayiti la. N ap desann. N ap desann, n ap desann. W ap chache peyi w la. Peyi kote w afilye a. W ap desann, w ap desann, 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 desann toujou. W ap desann. Ok, la nou jwenn Ayiti la, nou klike sou Ayiti. Ok, la ou vin la ankò, ou fè siguiente. Ok. Ah bon, la mwen fè yon erè la. Vrèman ke mwen fè yon erè la, mwen bliye dezyèm pwomosyon an, se te 3 etap li te ye. Mwen bliye dezyèm pwomosyon an la. Ok, la li te mande pou te mete, la ou mete non paspò a, Ayiti sou paspò pral fè l, men la, kounye a yo mande w fòk ou mete nimewo paspò a la. E sa yo di m anlè la, lè m fè siguiente a la, mwen te bliye mete l. Ok, kounye a n ap tape la pou mete nimewo paspò a. Nimewo paspò pa m nan se. Ok, kounye a n ap vin anba la, n ap fè siguiente. N ap fè siguiente. Kòrèkteman. Kounye a l ap vin ouvri paj sa la ba ou kòrèkteman. Ok, kounye a la l tounen ba w menm enfòmasyon an la toujou. Menm enfòmasyon an la, kounye a li ba w menm enfòmasyon w sot ranpli a. Sèlman se kounye a w pral ranpli yon sèl bagay ki ladan la kòrèkteman. Li di w fecha vencimiento del documento. Ok? Kisa l mande w la? Li mande w la ki dat dokiman w lan ap espire. Wè, se sa l di w la. Ki dat dokiman w lan ap espire? Wè, identidad. Ki dat dokiman w lan ap espire? Se sa l di w la. Li mete te paspò a, w ap mete dat dokiman la, li mete te kanè a, w ap mete l la, dat l ap espire a, w ap mete l la. Wè, se sa l di w la. La menm m pral mete pa m nan men menm. Mwen ap mete pa w la ladan kòrèkteman. Ok. Pa m nan t ap espire de, ap espire, retire sa. Pa m nan ap espire 21, 21, pa m nan ap espire 21, espire 21, twazyèm mwa, 21, twazyèm mwa, twazyèm mwa 2020. Ok. Pa m nan ap espire 21, twazyèm mwa 2020. Kounye a m ap vin la, m ap fè guardar. Ok. Kounye a li anrejistre la. Kounye a la pou vin ouvri paj sa la ban mwen kòrèkteman. La l vin la li di w información personal que contacto. E sa l di w la kounye a enfòmasyon pèsonèl. Kounye a ou pral ranpli tout done sa yo la kòrèkteman. Ou bay tout la kòrèkteman. Kounye a se non sa yo li mande w la. Nou ap vin w ap mete non w, non pèsonèl ou, w ap mete l la. Wè, w ap tape la, mete non. Wè, mete non m la, nou ap desann anba. Kounye a nou desann anba la, kounye a wè la, wè, li di w segundo nombre. Segundo nombre, kounye a w ap mete dezyèm non w. Kounye a la, a di w ou mete premye non an anlè a. Kounye a li di w mete dezyèm non, segundo. Li di w la, li di w primero apellido, dezyèm apellido. La li di w primero. W ap mete premye non la, la, se, ok, ou mete l. La dezyèm non apellido. Kounye a, si w pa gen dezyèm non an, w ap mete premye non la, ki se Martino. Kouman w ap mete non pa w ladan. Ok. Kounye a la, li di w segundo apellido. Kounye a ou pa genyen l, kòm konn ayisyen yo pa genyen l, w ap kite l konsa. W ap vin la, w ap mete fecha de nascimento. Kounye a w ap mete dat ak de nesans ou. W ap tape sou li la, ou mete dat ak de nesans ou kòrèkteman. Ok, se sa li di la. W ap tape sou li, ou mete l. Kounye a w ap vin la, la li di w país nacionalidad. W ap tape sou li, país nacionalidad. W ap tape sou li. W ap desann, kounye a w pral dèyè Ayiti a. W pral dèyè Ayiti, Ayiti, Ayiti a. W ap tcheke Ayiti w la, ou mete ladan. Ok, sa se Ayiti ki la. Ok. Kounye a sa se premye a, nan dezyèm nan la toujou. Dezyèm nan la kounye a li tounen mande w país de nacionalidad. Kounye a li mande w nan ki peyi w afilye. Ayiti, egzanp. Egzanp, w ap mete Ayiti. Men si ke gen moun ki Chili a la, moun nan chanje, li pran sistèm. Isit la, li, kòman m te kapab di sa, li gen bay Chili nan men l, li rezide, ok, rezide, li rezide nan peyi Chili. Ok, depi w rezide, kounye a ou ka vin la, ou ka pran Chili. Men si w Ayiti ou ye, ou menm toutan mete Ayiti nan pa w la. Se pa Ayiti m ap di, si se Ayiti ou rezide, ou mete Ayiti ladan. Kounye a ou menm w ap mete Ayiti de fwa. Dakò? Ayiti, nou mete l. Ok. Nan twazyèm nan la, li di w dato contacto región dormir. Kounye a, nan ki zòn ou dòmi? Nou ap tape l. Kounye a, l ap chache zòn pa m nan la, se Metropolitana, li parèt tou anlè a la. Ou menm w ap tcheke pa w la, nan zòn ou nan, w ap mete l. Ok. N ap fè yon ti desann pi ba. Lè w fè yon ti desann pi ba la, li mande w pou mete yon email, yon email ou gen. Ok. Kounye a nou menm n ap mete yon email pa nou, pa nou an tou moute. Ok. La, li mande pou konfime email la la. N ap mete l toujou. Ok. Nan dezyèm pati a la, li mande w yon nimewo telefòn. Ok, nou mete l. Ok, lè w fin ranpli tout detay sa yo la konsa, kounye a w ap vin la, w ap fè siguiente. Kounye a l ap vin ouvri nan paj sa la ba ou konsa lè w fin fè siguiente. Ok, la kounye a l mande w sou ki detay w ap fè bagay la. La li di w conducción de turista. A li mande èske yon touris ou ye nan peyi a? Èske se yon viza touris? La li mande con visa, èske se yon viza? La li mande èske con permanencia definitiva. Èske se sou definitiva w ap fè l oubyen se tou sou touris, ki viza ou te genyen nan peyi a? Kounye a nou konnen majorite ayisyen genyen viza, n ap pran viza. N ap pran dezyèm opsyon an, viza. Ok. La kounye a li di pou ranpli tout done sa yo la toujou. Li di w fecha de nacimiento, tu beneficio migración. Kounye a w ap mete dat ou la toujou. Ou pral nan dezyèm pati sa la. Dezyèm pati a la, li di w cuánto día de trabajo usted sin autorización, sin permiso de trámite. Well, la l mande w konbyen jou ou te travay san lisans. A di w te vyole lwa peyi a, se sa l mande w la. La mwen, kon mwen oblije, mwen konfere nou mete 0. Kèlkeswa chif ou mete la, li ka vin yon bagay ki mal pou ou. Ok? Mwen konseye nou tout mete 0 nan plas sa la. Ok? La se 0 ki mwen mete mwen menm. Mwen konseye nou mete 0. Ok. Registro civil usted visa o su permanencia definitiva en Policía de Investigaciones. Li mande w èske w te anrejistre viza w la nan PDI? Tout sa yo la, yo ka mennen yon bagay. Ok. La m konseye w di wi. Ou pran wi. La l di usted se seguro en el buro de civil. La m konseye w, ou ka di wi. La li di tuvo usted una multa anterior por residencial. La l mande w èske ou te pran yon multa, èske ou te peye yon multa deja. La m konseye w, ou di non. E la l di tuvo usted una multa adicional por tabaco, li di w èske ou te pran, èske ou te pran yon multa deja pou sèvis travay ou, ou t ap fè san pèmisyon yo. W ap di non la. Si w pa t pran, w di non, si w pran, w di wi. Li di fue ed fiscalizado por la PDI. Li di w èske ou pa t pran, li di èske fiskal yo pa t kanpe w. Fiskal yo, se vle di moun ki nan lari yo, ki kòmsi lè w ap pran bip, si w pa bipe, y ap ba w multa. Èske ou te pran youn deja? Ou di si w pran, ou di wi, si w pa t pran, ou di non. Ok? Se jis, se konsa, sa yo ye la kòrèkteman. Se konsa, ou balanse avèk yo la kòrèkteman. Ok? Lè w fini, kounye a w ap desann anba. W ap desann anba, kounye a w ap vin la, w ap fè siguiente. Ap tann li. Ok. Ok, egzakteman. Ok. La li ba w tout kontwòl yo la kòrèkteman. La se papye a la ki sòti egzakteman, ki rale l kòrèkteman. Se papye a la ki rale l kòrèk, kòrèk, kòrèkteman. Ok. La, la pou m byen di w la. Pou m byen di w la, kounye a sa se bagay ou la, men, ok. Wè la, li di w la, monto de kont la de pago, wè l 101 000 peso 20 konmen. De fecha, fecha límite de pago, lunes 15, lunes 15, li di w pou le 15, pou le 15 de, li di w gen yon mwa devan w pou peye montan sa. Si w pa peye montan sa nan yon mwa, l ap monte plis sou ou. Ok. N ap desann pi ba. La, li di w si w vle telechaje dokiman sa, ou ka telechaje l la. Li di w la, si w vle voye l sou kolero, ou ka voye l sou, ou ka tape la, voye l sou kolero. Ou wè, ok, la li deja sou kolero la sou email ou. Ok, kounye a w ap desann pi ba. N ap montre w toujou. Ok. Ya. Nan pati sa la, nan pati sa la, si w fini la, nan pati sa la, wè, li di w recomendado pago en línea te solicito de general. Li di w si w vle peye, si w vle peye montan sa an liy, ou ka peye l. Wè l? Si w vle peye l la montan an liy, w ap tape la. Ok, lè w tape la, w ap wè la vin tou nwa konsa. Kounye a w ap vin anba la, w ap fè siguiente. Ok. Ok. Yon lòt paj ba ou kòrèkteman. Ok. Wè, li tou ba w kantite kòb ou gen pou peye a kòrèkteman. Ok. Kounye a pou peye l, w ap vin la, wè li di w sélectionner le mode de paiement. W ap vin la, w ap vin la, w ap tape la. Lè w tape la, kounye a li di w chwazi le bank ou pral peye l la, bank ou afilye avè l la, ou gen cuenta RUT. Si egzanp, m konnen tout Ayiti, si w gen Banco de Chile, ou ka pran de Chile, kòm m konnen tout Ayisyen gen bank, Banco Estado. Nou ap tape sou Banco Estado. Wè l, tape sou li la, kounye a la li di w pay, ou fè play. Ou vle ale. Ok. La l mande w, la li di w konsa, èske se pèsonèl bay ou a ye osinon se, èske bank ou a se pèsonèl osinon se antrepriz? Majorite m konnen tout moun se pèsonèl, ou tape sou pèsonèl. Ok. Lè w rive la, wè kisa l di w la, li di w itilize, itilize Luto. Wè l, Luto, itilize Luto. Itilize LOUT ou. Lè w rive la, itilize LOUT ou. Wè, itilize LOUT ou. W ap mete nimewo LOUT ou a la. W ap vin la, w ap mete modpas. Modpas Cuenta LOUT ou a la. Kounye a pou ba yo aksè, pou yo kapab, apre sa w ap vin w ap fè siguiente sa la. Wè, interrogar. A di tout bagay fini kòrèkteman, ou ba yo aksè, yo pran kòb la sou Cuenta LOUT ou, y ap pran l kòrèkteman. Ok, se jis la, mwen menm mwen eseye, m t ap eseye, m t ap montre w kòman pou fè. Mwen p ap fin fè tout tramite a nèt pou montre w dènye fini. Ok, ou depi w rive la, tout bagay pral fini kòrèkteman. Ebyen, ou menm ki te kontan videyo sa nou te pote pou ou, n ap mande w te rive anba videyo a pou w make subscribe oubyen s'abonner a, m pa konn nan ki lang telefòn ou ye. Abòne avèk chanèl la, se konsa ou kapab ankouraje nou. Klike e pataje kòrèkteman. Ok, se la ke nou rive nan fen nan videyo a. Tchaw tchaw, n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò. A la prochèn.